Doktè Jean Samuel Réziliac ki te move kou kong k ap eksplike li deside fwa sa a pou l tounen nan peyi l. Aprè yon lane ke Doktè Jean Samuel Réziliac pase, li eksplike peripesi l, djòb imilyan, desepsyon. Doktè Jean Samuel Réziliac eksplike ke li manke fè stroke, li fè 19 jou lopital. Rezon sa yo avèk anpil lòt fè l deside pou l retounen bak nan peyi l. Pou Jean Samuel Réziliac, lakay se lakay. Li envite tout bon pwofesyonèl ki konsyan pou yo retounen lakay menm jan avè l si tout fwa yo gen kouraj. Doktè Jean Samuel Réziliac di, pa gen wout pa bwa. Lakay se lakay. Kèlkeswa rezilta k ap tann li, tèt dwat. Ayiti tèt dwat, Ayiti ap tann li. Ann tande Doktè Jean Samuel Réziliac ki t ap eksplike rezon ki fè l met tèt tounen apre yon lane, yon mwa l pase nan peyi Toto Sam. Ann tande doktè a k ap al pale peripesi l. Se rèl kay makorèl. Donk, nou jisteman avèk Doktè Jean Samuel Réziliac. Doktè Réziliac ki se yon vrèman yon pwofesyonèl, yon medsen ayisyen ki te vin isi e ki fè anviwon 1 an, 1 mwa isi e ki jodi an pran desizyon pou tounen Ayiti. Doktè Réziliac, di nou pou ki rezon ou chwazi pou w ap retounen Ayiti apre 1 an, 1 mwa ke w fè pa bò isi Etazini? Bon, ou konnen Ayiti se peyi nou. Ayiti se la nou grandi, se la nou fèt, e se la ki fòme nou. Nou te vini isi, se yon lòt eksperyans, se yon lòt vi. E nou estime ke antanke imigran, pou evolye isi gen yon pakèt kontrent ke ou ap jwenn sou wout ou. E nou, mwen menm m chwazi retounen Ayiti, se paske m konnen Ayiti ap plis bezwen m ke isi. Èske ou pa pè pa rapò a kesyon ensekirite ki genyen, gang tout kote? Donk, piske jodi a pi gwo pwoblèm Ayiti, se kesyon ensekirite, se menm pa pwoblèm grangou, èske ou pa pè pou vi w lè w tounen, donk kòm pwofesyonèl, kòm politològ, kòm medsen, kòm militan politik, ou pa pè ke pou pa viktim, pou pa menm asasine? Gen anpil Ayisyen ensekirite a al avèk lavi yo. Pami yo gen anpil doktè ladan yo. Gen anpil kad, anpil enjenyè, anpil avoka. Yo ban nou ensekirite a, se pou yo ka kouri dèyè nou. Yo ban nou ensekirite a, se pou nou ka pè. Anbyen, mwen, fò n aprann pa pè. M pral tounen Ayiti pou m fè yon lòt konba, tounen Ayiti pou nou rechanje Ayiti. Fwa sa se yon lòt doktè Réziliac Jean Samuel ki ap retounen Ayiti a. Doktè Réziliac, ban m di nou, e ki jan de eksperyans ou fè isi, paske anpil moun ki isi panse se te paradi, Eldorado, yo te ka keyi kòb sou pye bwa. Donk, kòman eksperyans lan te ye? Èske ou twouve w tonbe nan yon ilizyon, nan yon mansonj ke yo te konn ba ou lè w te timoun? Isi, se lanfè nan paradi. Ok, se lanfè nan paradi. E isi, se toutafè kontrè avèk tout sa yo te konn di nou. Isi, se fènwa nan limyè. Isi, se tout sa ou pa t espere yo, se yo ke w ap twouve. Sitou lè ou se yon imigran. Isi, se youn nan kote ki pa respekte dwa moun. Kòman w konprann ke ou antre nan yon peyi legal, epi yon bon jou, yon lòt prezidan vini, li di w ou ilegal? E otomatikman li di w sa, ou parèt ilegal tou. Isi, se tout sa yon moun pa t espere, se avè l w ap fè fas. Trè byen. Mentnan, pa egzanp, gen anpil jèn pwofesyonèl tankou doktè Réziliac ki vin isi, ki viktim de sa yo rele deklasman sosyal ou ankò deklasman pwofesyonèl, ki oblije al fè nenpòt ti djòb la, malgre yo se medsen, yo se avoka, yo se tout lòt bagay yo, pou yo kapab ganye lavi yo. Èske ou menm ou te viktim de deklasman pwofesyonèl, gen moun ki fè depresyon, nou konnen ke ou te fè yon atak stroke, donk èske se tout sa yo ki motive desizyon w pou kapab retounen Ayiti apre 1 an, 1 mwa ke w fè bò isi? Pou viv isi, ou bezwen mwayen, paske isi bil yo anpil. Pou peye kay, bil machin, kouran, dlo e manje. Anben, pou viv, ou oblije travay. Ou oblije travay tankou wobo. E ou pral travay, se pa menm nan nivo ou te prepare pou li an. Se nan nivo nenpòt sa w jwenn ou fè. Strès, depresyon, atak stroke, kè rete elatriye. Sa m ap di avèk tout jèn pwofesyonèl ki la yo, k ap fè djòb imilyan, m ap di yo kouraj, kenbe fèm pa lage. Men si yo estime Ayiti ap plis bezwen yo, m ap tann yo. Èske w estime ke w ap itil Ayiti e ke la a ou te nan yon move plas, se Ayiti k ap tann ou, w ap plis itil Ayiti ke isi an? Se Ayiti ki fòme m, se Ayiti ki fè m, se Ayiti ki fè m sa m ye an, se pou Ayiti m ye, e Ayiti plis bezwen m ke isi an. Èske si w al dòmi, èske si w al dòmi aswè ou ka chanje ide ou pa pran avyon demen maten pou w kapab ale Ayiti? Ayiti demen maten, wè pa wè. E si ou al dòmi aswè ou fè yon rèv si w al Ayiti, ou kapab pran yon bal, kidnape ou kapab mouri? Ayiti demen maten, wè pa wè. Sa vle di pa gen wout pa bwa? Non. Ayiti tèt dwat. Tèt dwat. Mèsi anpil, doktè.